Ayiti, lè esklav vin kòmanse ann Ayiti, se te aprè anpil tan. Paske nou sonje Christophe Colomb, se pèdi Christophe Colomb pèdi, anpil moun pa konn sa. Christophe Colomb se pa nan kontinan Amerik la li te vle vini. Li t ap chache yon wout pou l t al ann Azi. Epi li panse alepòk syans pa t tèlman evolye. So li panse latè la te pi piti. So li kòmanse pran wout wès. Li pran navir yo. L ale, l ale, epi li vin ateri nan kontinan ameriken. Ou konprann? Epi lè sa li rankontre avèk Endyen. Endyen ki te ann Ayiti alepòk, m kwè yo te rele yo Arawak, yon bagay konsa, avèk Tayno. So se te Endyen sa yo ki te ann Ayiti. E ou konnen, dan limedya, misye avèk tout lòt kolòn li yo, yo gentan kidnape Endyen yo e fè Endyen yo kòmanse ap travay pou yo, ap chache lò, ap chache plizyè lòt bagay ke ki pa t genyen ann Espay. So, se konsa, yo te kòmanse pran esklavaj avèk Endyen yo. Men, Endyen yo pa t tèlman rezistan. Endyen yo te kòmanse ap vin mouri epi ansanm avèk kontak ke yo vin fè avèk Ewopeyen yo. So, Endyen yo t ap mouri rapid. E se konsa tou, kounye a yo pral fè demann, yo pral chache nwa ki ann Afrik pou vin ann Ayiti pou vin travay. Se la bagay yo kòmanse. Donk, yo te reyalize ke yo bezwen yon èt imen ki gen plis rezistans. Egzakteman. E sa k fè mwen menm di yon moun ki nwa, ou gen anpil rezistans, ou gen anpil valè, chèche konn valè tèt ou. Paske ou tèlman gen rezistans, se sa k fè yo t al chèche w pou vin travay, paske Endyen yo pa t kapab, yo pa t ka fè travo fòse. E pa sa sèlman tou, fò w konnen, esklavaj Lafrans lan, se te youn ki te, I don't know how to say, harsh. Kòman w t ap tradui harsh in creole? Li te. Fè bon sans, di an. Se te yon esklavaj ki te vrèman, vrèman di. Paske esklav yo, lè yo vin enpòte yo ann Ayiti, yo dire 5 a 7 an. Aprè sa, yo vin mouri. Se tèlman yo t ap travay di, se tèlman yo t ap maltrete yo. So, se sa k fè tou Ayiti rete youn nan peyi ki toujou rete atache avèk kilti Afrik lan. Because anpil esklav ki t ap plede vini yo, se esklav ki te fresh. Esklav sa yo te toujou gen anpil koneksyon avèk Afrik, se sa k fè ou si w gade ou wè e vodouyizan, se yon relijyon ki pirman soti ann Afrik. Nou toujou rete atache ansanm avè l. Si w gade plizyè bagay ke nou fè, se de bagay ki gen orijin yo ann Afrik. Tankou gen yon plas mistik ki rele Benen. E si w konnen Benen, se yon peyi ann Afrik. Wi. E sa fè tou toujou tande nèg ap rele, a misye se yon Kongo. Wi. Kongo. Paske yo pa konn poukisa yo di sa. Egzakteman. Paske se la anpil Ayisyen soti. So Ayisyen itilize mo Kongo a pou joure frè l pandan ke se la l soti tankou Kongo a se yon vye mo. So se konsa bagay yo t ap vin kòmanse di pou esklav yo. E nou pral kòmanse vin gen nèg tankou Boukman ki pral kòmanse revolisyon sa. Boukman se te yon ougan. Se te yon ougan, men se pa ougan aktyèl nèg k ap fè fo bagay. Paske gen anpil fake. Bon, bon, ban m di w, ban m di w yon bagay byen paske m pa t la, m pa konn ki ougan l te ye, m pa konn si l te vrè, si l te fo non. Non, bon, misye te yon bon ougan, e daprè sa m aprann. Misye te yon bon ougan paske anpil ougan aktyèl yo se yon pakèt bann fake k ap vòlè lajan moun. Non, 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 ban m di w, ban m di w sa k fè m di m pa konnen si se yon vrè ougan oubyen yon fo ougan paske aktyèlman la a, gen yon epòk, lè w sot Ayiti, ou vin avèk tout aksan w, ou pa pale yon mo anglè, ou pa konprann sa pwofesè ap di, elèv ap bully w, elèv ap pase w nan tenten. Se di pou di yo w al fè voudou sou yo pou yo kite w anrepo w, e l mache. So, ou te fè sa lè w te lekòl, Jenny? M pa t fè sa non, men yon moun vrèman pwòch avè m te fè sa. Jenny, m sispèk ou te fè sa wi. Non, gen yon demwazèl ke m rekonèt, li rantre nan twalèt fi an, li kite telefòn li. Oh wow. Lè l tounen, l pa wè l. Oh wow. So, demwazèl la kòmanse, l kanpe nan mitan lakou a, l di l pral fè voudou pou moun ki pran telefòn nan, paske fò l jwenn telefòn nan ba l. E nan pwen bagay fè moun blan avèk African American pè konsa wi. I am telling you. Before, li pa menm 2 zèdtan poko pase, l tounen nan twalèt la, l jwenn telefòn nan menm kote l te kite l la. Pandan ke l chèche telefòn nan tout kote, li pa janm jwenn telefòn nan. Wow, tèt chaje. Donk, sa m pa konnen si se pa sa Boukman te fè moun blan yo. Non, bon. Bon, kounye a nou pral antre egzakteman nan kòman bagay yo fèk vini. Jan nou di talè a, Boukman se te yon fran ougan. Wè, m di fran ougan paske se yon, sonje bagay yo te atache toujou avèk Lafrik paske esklav yo, yo te fresh. Se pa esklav ki te ann Ayiti pou twò lontan. So. So se la yo ta pral kòmanse seremoni Bwa Kayiman. Bwa Kayiman. E ou konnen, lè m te lekòl Ayiti, m etidye seremoni Bwa Kayiman, m pa janm konn sa sa vle di. Non. Paske lè w t ap etidye an Ayiti, ou te jis fè bouraj de crâne. Egzakteman. Ou jis etidye pou w ka pase tès lan. Okontrè, m pa t menm konnen Bwa Kayiman se te yon plas. E m onèt, m pa t menm konnen. Wè, wè, pandan w ap di sa, gen anpil moun se kounye a y ap aprann sa. Egzakteman. So, Bwa Kayiman, se la yo te vin kòmanse fè seremoni an. E gen yon mizik ki te ekri an 1962. Oh, m potko fèt. Wi, bon, m pa kwè youn nan nou te fèt. Men mizik sa se, daprè sa m li, se yon mizik ke yon moun ki te fèt prèske okazi, paske ou konnen 1962.